Bon, n ap di yon gwo kout bonjou, bonswa pou tout moun ki toujou ap swiv Gotham TV Show. Jodi a, dosye nou sou Gotham TV Show, se dosye elèv ke yo te kenbe nan sant degzamen, kote ke li te vini pou l te twonpe vijilans siveyan yo. Jounen jodi a, gen anpil moun k ap bay elèv la tò, konsa tou gen k ap ba l rezon. Pou bay rezon avèk tò, fòk sa gen yon analiz pou ouvè yon deba ki pou ba w yon analiz. Jounen jodi a, li se sèlman li menm nou ka lapide. Se sèlman li menm nou kapab krisifye. Men pandan ke nou bliye moun ki ap fè plis, k ap fè moun mal yo, nou kite yo, mechan yo, nou pa chwazi kloure yo, nou pa chwazi lapide yo, paske nou pè yo. Men kanta inosan yo, se sou yo pou nou siye san nou. Mezanmi, sa pa rele jistis. Sa pa rele jistis. Li pa fè anyen la a pou l merite prizon. Devan sa moun ap fè, mechanste moun ap fè pou pran prizon, li pa merite sa. Se vre, antanke yon elèv, li te dwe te pran liv li pou l te prepare egzamen l, paske egzamen vle di eprèv. Tout eprèv ke ou pral sibi, fòk ou prepare, fòk ou eseye bat pou prepare tèt ou lè w rive sou fèy degzamen an pou sa pa trake w pou pa pran anyen kòm chòk. Tout moun nan lavi ap pase egzamen, ap pase eprèv. Men sa mande pou prepare, pou konbat anba eprèv yo. Se vre, li pa gen dwa fè sa. Se pa dwa l. Dayè ou pral nan egzamen, ou dwe prepare. Anpil nan yo, ti jèn fi avèk ti jèn gason jounen jodi a, yo pa etidye. Se gade feyton. Se gade mesye trap yo, bann Dexter yo. Se rezilta sa jounen jodi a ke n ap jwenn la e sa poko anyen. Sa poko anyen. Pase jenès lan kounya, li deprave. Li deprave. Kòmsi jenès lan ale. Sa k ap vini yo ap vin pi mal. Se pa yon sò m jete sou jenès lan. Men se tèlman tou, moun ki an tèt yo, yo pa pran responsablite yo. Ou konprann? Ministè edikasyon nasyonal pa pran sa an chaj. Lontan yon elèv, lè l pral lekòl, gen yon eks, kòmsi gen yon sòt de enspeksyon ki fèt depi lakay li, manman timoun nan veye l. Dabò, avan tou, se lafanmi dabò. Lekòl la gen travay pa l, fanmi an gen travay pa l. Timoun nan deplase lakay li ak tout jwen l, ak tout bòz li, ak tout boutèy kleren l devan manman l ak papa l. Pantalon sou tèt dèyè l, e direktè a ankò pi mal toujou, li pa voye rele paran l, li resevwa l. E direktè a ap bwè kleren avè l, pwofesè a ap bwè kleren avè l. Sa w pral di m la? Sa se yon makrèl, sa se pa lekòl k ap fèt. Se vre, an depi de tout sa yo, jenès lan bay vag. Yo bay legen avèk avni yo. Yo mennen vi yo jan yo vle. Men, mezanmi, responsab yo, yo pa pran sa an chaj. Mezanmi, menm Bondye li menm lè l ap pini, li pa bay de pèn alafwa. Li bay yon pèn, yon sekou. Si nou ka pran elèv la, nou elimine l nan egzamen an, pandan ke l te vini avèk yon pansman nan tèt li, bò zòrèy li, fè konnen ke li fwape l te fwape l te blese, pandan ke nou dekouvri li, pandan l t ap twonpe vijilans nou, sa nou gen pou nou fè? Nou sipoze elimine l, elimine l, trase yon egzanp, elimine l. Voye l lakay li. Men nou pa fèt pou n te rele polis pou n te arete l. Li pa fè anyen mezanmi pou l merite tout sa a. Moun pou n arete yo nou pa arete yo. Moun pou n pran yo, pou n mete yon kote k ap bay peyi a pwoblèm nou pa mete yo yon kote. Valè moun fou ki gen lan lari a, poukisa nou pa chache yon kote nou mete yo? Nou si nou mete yo nan sant dakèy pou fikse memwa yo bak. Moun k ap mache boule mache yo, bon nou renmen filme konsa, gade kòman nou tout la, direktè sant lan avèk e siveyan yo, yo filme ti gason sou plizyè telefòn. W ap gade nan videyo a w wè plizyè videyo, plizyè ang nan filme. Nou bon nan filme konsa, poukisa nou pa ankouraje tou? Nou pa ankouraje mete kamera oubyen itilize telefòn nou lè yon moun ap fè yon zak. Sa fè nou pa filme l. Lè mache a ta, lè yo ta pral boule mache a, nou te konnen yo ta pral boule mache a. Poukisa nou pa eseye bat nou te filme moun sa? Non, sa k pa bon yo, se yo n ap fè plis pou nou sal imaj yon moun, pou nou sal imaj peyi a, men nou pa janm pran sa ki bon an pou nou filme l. Eseye filme moun tou. Nou bon lan kenbe kamera. La a, malè ap rive moun. Batay mare, nou gentan mete kamera nou on. Mezanmi gade yon peyi mezanmi. Se pa sèlman Ayiti. Tout moun fou pou mete kamera yo on. Men Ayiti pi mal. W ap gade mezanmi moun nan malè ap rive l, aksidan fèt, moun nan mete moun nan live pandan ke moun nan ap rele sekou, moun nan ap filme moun nan atè a. Kote konsyans lan ye mezanmi? Kote nou pral a bagay sa? Nou plis vle fè sa ki pap itil nou anyen, ki pap rapòte nou anyen, olye nou fè sa ki ka ede nou, ki ka itil nou jodi a e alavni. Nou tout cho nan broadcast foto ti gason an, nan videyo ti gason. Pwofesè yo fin fou, siveyan yo fin fou, se pa vre? Ebyen, men nou menm tou, valè bagay nou fè tou, si yo pa t ap filme nou tou, nou panse yo t ap, nou t ap gentan la, nou t ap la nan sant degzamen pou nou te filme ti gason an, bann vòlè. On pakèt bann vòlè nou ye tou. N ap pran kòb ti malerèz yo, yo rete 100 dola pou nou bay fich la, nou fè timoun nan pèdi ane a. Valè mechanste n ap fè moun. Malerèz la pa ka peye lekòl la, li pote, li fè tout ane a, se vre, li pa ka peye lekòl la pou pitit li. Men, li prete yon kòb, li pran yon eskont. Hein? Li ba w, li pa menm ba w mwatye non. Li ba w pi fò nan kòb la, sèlman 100 dola pou ba l, pou bay timoun nan fich la, pitit li fich la, ou pa ba li l. Anpil nan nou, nou cho pou nou krisifye moun. Pandan ke nou menm, lè yo chwazi pran nou pou yo mete nou sou kwa, nou anvi kouri. Nou menm pran kouri, nou menm al nan mawon. Mezanmi, gen anpil bagay nou ka fè wi, avèk telefòn nan. Gen anpil bagay nou ka fè. Se sa ki pi pa bon yo, se yo menm. Nou plis vle mete foto Ayiti, fatra ki ladan l, ekspoze l sou rezo sosyo pou fè peyi a pi vilnerab ke jan l ye a. Fè moun pi pè antre. Dyaspora pa ka rantre e touris menm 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 pa bezwen di w. Moun ki fèt nan peyi a pè rantre pou fatra, pou vòlè, y ap montre moun, y ap lè y ap touye moun, lè y ap boule moun. Dyaspora pè antre epitou n ap imaj sa yo n ap pwojte konsa. M pa bezwen di w moun ki fèt pitit tè a pa vle antre. Yo rete aletranje, yo mawon. M pa bezwen di w pou touris menm sa l ap vin fè. Mezanmi, èske sa bon? Gen anpil bagay nou gen pou nou fè avèk sa nou gen nan men nou. Avèk le peu ke nou genyen, nou ka itilize l pou nou fè yon gran bagay avè l. Mwen pa bay ti gason an rezon non. Se bredjenn, yo pa vle etidye, se tout lasent jounen se gad pòno, se ret sou Facebook. Poukisa yo pa moute sou Google yo fè rechèch? Men, atansyon, se teknoloji a tou ki mete moun nan nivo yo ye a. Avèk la teknoloji mezanmi, tout moun bliye moun, tout moun pa gen konsyans. W ap sot tonbe moun nan gentan filme w live, ou sou Facebook w ap sot tonbe moun nan griyen dan sou ou. Pou l montre se moun li se li k premye pran moun sa, malè rive l la. Mezanmi. Hein? Se android la tou. Fò nou wè k anpil moun se android la ki fè yo bliye si e se moun yo ye. Si se moun yo ye. Se android la. Lontan lè te lè pat gen telefòn, m pa di pou moun pa mache avèk teknoloji, men pa kite teknoloji a fè w mache. Hein? Se di teknoloji a, m devan w, swiv mwen. Se pa pou nou mache dèyè do teknoloji a. Se nou pou n fè teknoloji a swiv. Se nou k kreye teknoloji. Poukisa nou kreye yon bagay mezanmi, li vin twòp pou nou. Valè moun k ap itilize telefòn yo, k ap fè de seri bagay, sa fè nou pa penalize yo. Nou pa met restriksyon sou entènèt. Moun fè sa yo vle. Chak fwa moun ap poste yon bagay sou entènèt, nou kite l pase. Nan peyi etranje ou pa ka poste nenpòt imaj. Depi se imaj peyi a ou pral sal la, gade yo gentan koupe w lontan. E yo voye mesaj ba ou, pa kontinye, si w kontinye, w ap pran, y ap rele w lajistis oubyen y ap ba w tikèt pou sa. Nan peyi etranje, moun respekte moun. Menm chyen, menm bèt ou respekte. Bon, yo respekte bèt plis pa animal, zannimo plis pase moun. Han, men Ayiti menm, menm, m pa bezwen di w jan y ap trete, jan y ap trete moun, m pa bezwen di w jan pou yo ta di si yo ta pran ka chyen. Lopital kote pou moun Ayiti, pèmèt mwen di sa mezanmi, lopital kote y ap gade nan chyen nan peyi etranje, kote jan m ap gade lopital chyen isit.